Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, se zanmi pa nou Edse Lema. Nan premye avan m kòmanse, m toujou pran le soin, le tan pou m di yon gran mèsi ak tout moun ki abòne avè m e ak tout moun ki pral abòne avè m lè n fin gad ti videyo sa. M ap di yon gran mèsi, yon mèsi espesyal avèk tout nouvo abòne m yo, ak tout moun ki voye moun vin abòne avèk mwen. Mwen di nou mèsi anpil, anpil. Mwen apresye sa e mwen konn enpòtans sa. Merci beaucoup mes amours. Tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, m ap di nou, nou ekivalan nan zye m, nan kè m. Mwen renmen nou anpil, anpil. M ap travay pou mwen pote satisfasyon pou nou tout. Mwen ta renmen fè kè nou tout kontan, menm jan nou fè kè m kontan, nou abòne avè m. Merci beaucoup. Nou merite yon gwo bizou. So, tout moun ki t ap di m ke yo jalouz, yo pa byen avèk mwen pou lòt videyo mwen te fè a, yo pa t wè vizaj mwen. Jodi a mwen pote vizaj mwen e m pote pòz pou nou, mwen vle ban nou m tout antye jodi a. Mwen pou nou, nou mèt pran m. Fè sa nou vle avè mwen. Ah, m ap danse pou nou tou. Menm lè pa gen mizik, m danse pou nou. Menm lè pa gen mizik, m ap hebola pou nou. Ya, mes amours, videyo mwen pote pou nou jodi a, se yon trik mwen pote pou nou kapab fè bebe dòmi plis. Tankou mwen menm ki gen 3 k ap nwi tèt mwen, ti piti an li plis chèche kont, depi w tande li pran lòt yo la, li vole sou lòt yo la, goumen, rèl, li fè bri kòmsi se li menm timoun yo ap bat, epoutan se li k ap bat timoun yo. So, lè m wè l fè yon ti dòmi, m santi m delivre. Ou konn tande delivre? Kay lan, ou pa tande tchuit nan kay la depi w tande ti mesye sa dòmi. Menm depi ti mesye dòmi, trik sa m ap fè l pou li depi byen lontan, depi a 1 an edmi. Depi ti mesye dòmi, mwen fè trik sa, l ap dòmi nenpòt 2 zè oubyen 3 zè de tan. So m ap kite nou swiv rès videyo a, pa bliye mwen renmen nou anpil. Swiv rès videyo a. Mes amours, kòm mwen te di nou, m pral montre nou trik pou nou itilize pou nou fè bebe dòmi plis. Alò, pa ti bebe, gwo bebe tankou bebe pa m nan ki nan 2 zan 8 mwa, men depi 1 an edmi mwen ap fè trik sa pou li e li mache super byen. Paske mwen wè lè li dòmi anbrase avèk yon bagay, se kòmsi li santi li akonpanye, li gen plis konfyans pou li dòmi nan pozisyon mwen mete l la. So, nou kapab wè ti ploton sa mwen ba li pou l anbrase an. E dèyè l la nou kapab wè gen plizyè lòt ploton. A chak fwa mwen ba li youn pou li anbrase, li dòmi plis. Se paske nou nan chalè kounye a mwen ba l ploton sa a. Men lè l pa an chalè, gen yon seri de ti dòmi dous. Mwen pliye, mwen pase l konsa anba dwa l nan kò l, li dòmi byen.